E ou astè, ou pa t wè Sofia demen maten? Demen maten Sofia leve pati, m pa konnen kote Sofia ye. Li di m li ta pral kay yon ti zanmi. M pa konnen si se kay ti zanmi an l ale, o pou. Demen maten yon vye rad sal sou mwen. Bagay sa yo sal. Pa gen nan li. Papa! Oh. Sa w pale konsa, papa? Men Sofia, demen maten ou pati, men kijan m sal mofi. Bonsoir. Ah, ok. Ti dam m sal wi. Se pa bon, nou pa gen Wi, se papa. Nou pa gen pwoblèm. Ou konnen, nèg la. Kounya papa w pa fè anyen depi maten? Sa vle di ou twò pwòp pou ou ay bò dife, mwen pou m ta ye bò dife. E pa sa m di w, a vle di m te pati, m mande w si w pa fè yon bagay pou manje. Jan w te kite m nan konsa m ye demen maten. Oh, a vle di ou te sòti pa t gentan fè manje bay papa w? Non, m pa t gentan fè anyen, m te jis fè yon ti bagay, m pa t kite pou li. Sa vle di sa, ti zanmi? Wi, ti zanmi m. Sèlman, Jeftina. Eh, menm jan ou ye. Kounya w fleri menm, kounya w tèlman bwòdè wi, Jessica. Tèt chaje. Bon, men ou konnen. E mesye sa, sa l ye pou ou, Jessica? Non, ou konnen sa e fanmi m. Ou konnen sa e fanmi m. E, ban m di w papa, ban m di w, wè, ban m tou pale. Ou wè mwen m se yon moun, ou wè zanmi m li ye. Wouch, m regrèt m te vin avèk tifi a. Kòman fè? Men papa m ap manyen l, o ti Pòl fen, men kounya m mete l pou m ap manyen l. Kòman m pa Oh, eben, se ka rive. Yo ka, oh, e ban m di w, ban m di w. Toutou manyen la. E pa pale w ap pale a papa w. Jije. M konnen, m konnen ou wè, m gen, m zanmi w lontan, m konnen ou cho depi lontan, sèlman ou wè m pral vire. Wouch, e pa sa m ap pale avè w, e di m ap pale, m ap pale w, m konnen papa m li menm nan se yon nenpòt fanm ka degwo tèt li, sèlman m gentan konnen manman m lòt bò. Ou konnen? M konnen manman fè tout byen m kounya pou okipe fanm m pap dakò sa paske paske se poko jèn wi pitit. Kite m pale kite m Anben anben ok m ok mennen m al lakay mwen paske m jis mennen m lakay ou tonton w papa w m pa dakò sa non premye fwa premye fwa yon moun bagay. Sa w konnen m pou kòm. Ey ey li gen mari lakay wi ou wè ou wè ou wè li wè li dakò pou li ap manyen la li gen mari lakay li wi. Sa sa sè la Sofia kòman m gen mari a kote ou wè mari kole sou mwen e sa m pa renmen avè w la wi Sofia. Ou sou de po mouton pou yo la pou yo lage fanm nan mwen. E ou menm papa. Sa vle di pou m okipe w pou m okipe fanm. Ah ok. Banm diw papa ok èske w nan travay e manmanm kap okipe w isit wi èske w nan travay ou ap pale de. Voye lajan ba li li pa gen kòb li menm. Ebyen sa sa ebyen sa nou gen tout bagay sa nou pa pran kòb. Manmanm ye manmanm lòt bò e manmanm kap okipe w kounya ou paka pran fanm pou wap okipe tout. Sa vle di sim jwenn yon ti dam poum chifonnen m kap chifonnen. Non m pa dakò sa wap chifonnen wap travay pou chifonnen ti dam. Ebyen m ale wi. Ebyen Jessica e fason la. Wi jisteman paske m ap pale papa jis ap pale avè m wa voye moute wap fè estera m ale. Ebyen Jessica e gade pou wè si moun yo fè travay dèyè a ou konnen gen moun kap travay dèyè a gade pou wè si. Ebyen papa wè map vire la m pral depoze valiz la sèlman lè m vini piga kout piga. Wè men mwen m pap mande w lakay ou. Sa byen sa byen. Kijan w fè paske madanm ou pa isi bagay sa yo. Epi ou oblije ret pou kò w. Bon m blije rete pou kò m menm soti m pa ka soti deyò a la. Sa k fè sa? Sofia pa vle w soti? Li pa vle m soti. Li jalou anpil. A vle di yon pitit ka fè w pa soti deyò? Li jalou anpil. Delè m ta fè ti chifonnen. Li pral di, l ap di manman l sa? Wi, l ap rele manman l. Enben manman l jis lòt bò, kòman manman l ap fè konnen bagay konsa? Ou pa sipoze ba yon pitit pye sou ou konsa. Enben se E sa menm map di a, e sa menm map di a, kòm ou la, kòm ou deja Jessica li lè pou ale wi. Jessica. Ebyen, pa gen pwoblèm. M panse ke n ap jere. Ann ale, Jessica, m regrèt m te vin avè w la. Ann ale, ann ale, ann ale. Paske ti foul la pa vle m. Non, non, e pa vle non, mwen paske ti tèt byen m gen, m p ap kite pou jenn fanm vin gaspiye l la. Ann ale, ann ale, ann ale. Anben m ale wi, m ap tounen vin wè w. Kòm m konn kay la, Jessica pa ka fè m pa pale ansanm avè w. Sa byen. M ale wi. Sa pase si m al dòmi, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, nou ka ale. W ap fè toto kanpe tou? Epi m chita la, kontinye cheri m nan, nou mèt kontinye, m chita la. Sèl mache w pa gen goud nan mouda w. Pòch ou koule. Pòch ou koule. Depi nou wè fanm nan lele. E ou menm papa, e kijan ou ye konsa menm? Ou pa nan travay, ou pa leve lou, ou pa leve lejè. Poze w pou mwen, pitit mwen ye wi. Ok, pitit mwen ye. M ap dakò pou w ap gaspiye byen manmi yo, m ap dakò. Poze w pou mwen. Pitit mwen ye. Pitit mwen m ye. Sa byen. Oh oh! M ka gen pitit mwen, si m bezwen chifonnen, l ap enpeche m chifonnen. M pa di w pa chifonnen, w ap chifonnen deyò, ou pral travay. Ebyen mwen m pral wè sa. Ou pral travay. Jessica m ap chifonnen. Ah men ok. Vini pou pa vin avè la. Ah men ok, sa byen. Depi w rele manman w ou di sa, m ap di manman w se ou k al chèche l mennen l ba mwen. Mwen k al chèche l mennen l ba ou? Wi. M te rekonèt li? Ah men sa byen. M te rekonèt li? Sa byen. Bon. Ou mèt ale, ou mèt ale. Malveyan. Ok. Non, m pa rete twò lwen. M rete anlè a la. Non, non plis, m pa mache avèk telefòn, epi m pa sonje nimewo telefòn mwen kote. E m panse ke lè m retounen vin wè zanmi m nan, m panse ke m ap toujou jwenn nimewo. Sa ka rive nan lè tounen an ba. Kòman sa? Li pa la w rete? Non, sa vle di la yon lè konsa m pase. Ah. Ebyen m ap bay nyès ou an ba w. M panse sa pa p yon pwoblèm. M panse si w ba li l ban mwen, li kapab bay papa l, li ba manman l. Sa vle di, bon, jan l ap fè jalou pou papa l la, ou panse ke l pral bay papa l nimewo telefòn sa? Paske granmoun sa w wè a, yon granmoun fòkè li ye menn. Vrèman fòkè. Men ok, m ka eseye konprann li fòkè, men si l gen bagay nan. Èske w panse ou menm ou ka jere m jan ke l pral jere m nan? Pa gen pwoblèm sa, nou sèlman rete konnen yon granmoun li ye. Sa vle di, ou menm sa w al pran granmoun sa la, antèman ou pral fè? Kòman sa? Li pa ase granmoun non, jèn moun m wè li ye. Sa yon granmoun ki pa lontan mouri Ou konn sa k fè ou wè li parèt granmoun paske li pa nan swen, paske si l te nan swen bagay sa yo ou panse ke li t ap yon jèn. Si se pou swen, m panse misye t ap pi jèn jan toujou. Paske yo pran swen misye byen. Misye tèl ki konsa granmoun, li ne granmoun. Ah, li granmoun. On granmoun li ye. Ebyen m pa wè sa. Ok, jis m pa wè nan granmoun nan, m pral wè nan lajan. Nan lajan. Konprann? Wi. Bon, se pa yon pwoblèm pou m ba w nimewo m, panse ke lè m retounen. Paske m pa vle nyès ou an fache bagay sa. Ou wè l te gentan mete m deyò. M panse ke m ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap mete w pi devan. Ok. Ok.